Mesye oh, gade yon bèl ti fanm mesye. Tout tan m ap bay ti fanm nan manti mesye. Fanm nan bèl, li anfòm. Èske m ka kite fanm sa vre? M pap janm ka kite l pou yon lòt blòdè non. M ap toujou ret avèk fanm nan. Tout tan m ap bay fanm nan manti, m ap met may sou fanm nan. M pa janm jere fanm nan, m pa janm bay fanm nan yon goud. E fanm nan li nan nesesite. Sa m pral di avèk fanm sa mesye? Fanm nan bèl, li anfòm. Ban m ba l yon apèl pou m wè. Wi, m sou plas la m ap tann ou kounya la. Vini kounya bebe pou nou ka pale. Ou konnen w se kè m, m pa ka kite w. Vin non bebe, vini kounya, m ap tann ou, vini kounya wi cheri. Vini kounya pou nou ka pale. Dakò bebe, je t'aime manmi, m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap rive sou ou kounya. Ou konnen depi w bezwen m fò w jwenn mwen. Sa k ap fèt cheri? Mwen anfòm wi cheri, ou menm? Dat m ap rele w la, ki kote w te ye dat sa? M ta pral yon kote la, ou konnen. Depi w rele m fò m vin jwenn ou, fò m kraze kote w la. Ok, ok. Sa k pase menm? Kijan w santi w te ye? A m la. Ok, m kontan wè w. Gad jan w bèl, ou anfòm, ou trè nòmal. A ou konnen madanm ou toujou bèl cheri. Mwen renmen sa anpil. Men kijan w pase jou yo menm? Trè byen papa, byen. An palan de bagay la, ou te esplike m nan, manmi, ou konnen, mennaj ou poko gen kòb kounye a cheri. Ou konnen depi m gen kòb, m ap jere w. Mwen menm, men sa w te di m, ou te di m konsa ke ou bezwen pou achte yon bagay, ou bezwen kòb pou achte yon bagay. M ap jere sa pou ou. Non, pa byen fatige m, m ap jere sa. Lè ou konnen depi mennaj ou genyen, li p ap kite w, li p ap kite w konsa, l ap toujou ba w kòb bagay sa yo, pou jere kesyon, bagay. Ou konprann? M p ap janm lage w manmi. M ta gen yon bèl madanm konsa nan men m, m bay li, m ap jere manmi. Ou konnen m renmen w anpil. M pa ka lage w bebe. M fè w bèl. Ok cheri. Ok bèl. Men. Sa va nou papa? Nou pa kwaze menm non papa. Nou pa kwaze menm non frè. Monchè men, nan dènye tan la men, bagay yo vin tèlman biza pou mwen men. Yo, tcheke m tcheke w la men pou m wè sa w te ka fè pou mwen men. Mwa kay mwen rive la frè, mèt kay la ban m bandi la frè. M pa gon gras, m pa gen anyen nan men m menm non frè pou m peye kay la. Gade pou wè sa w ka fè pou mwen. Prete m yon ti kòb men, lòt mwa m ap ba w li frè. Kòman w ka jere m la frè? Kisa patnè m? Oh frè, m pa gon on goud nan men m la frè. Si w tande yon bagay sonnen nan pòch mwen la, e tankou on klou li ye patnè m, on kle, on kle. Si e pa on klou ou mèt konn se on kle patnè m. Paske bagay yo nan moman la yo vrèman raz nan men m la patnè m. M pa gen anyen menm non frè men. Rele motherfucker a jodi a la m konn sa l ap fè avè m. Depi aprè m ap plede rele l, m ap pale yon bagay avè l de bagay pou l ban m yon ti kòb li pa janm ka ban m. Ey frè, men m pa konn sa m fè non frè. Yo, gen yon fanm k ap rele, ti fanm nan ki ap rele m la, m pa konn kisa m fè non. Talè m ap pran apèl la. Pran apèl la. Yes chérie. Alo? Kote w ye la? Mwen la frè m sot lakay la la m ta renmen jwenn avè w kounya. Paske jodi a bagay m te pale avè w pou ou ka jere sa pou mwen. Yeah ok, met sou plas la vin jwenn mwen non. M ap rive sou ou kounya. Jodi a la e fouye m ap fouye w. M p ap pran pawòl nan men nou pou m konnen si e pa manti n ap di. Ok, m ap tann ou. Yo, fanm nan te di m sa l ap vin kote m pou l vin fouye m men fanm nan ki pral fouye m la e pa men. M pa konn kisa pou m fè ankò non. Yo, eskize m wi men gen yon moun ki te ban m te pran kòb pou li. M ap oblije ba w kòb la e paske manzè ap vin kote m la, m ap ba w kòb la. E lè m fin ba w kòb la, apre mwen, m pran l nan men w. Men, kenbe kòb la pou mwen menm. Enben, byen bon wi men, paske m pa vle lè manzè fouye m pran kòb la. Ban m kenbe kòb la monchè pou manzè pa fouye w, paske konnen si l fouye w, l ap pran kòb la sou ou. L ap pran kòb la monchè, l ap pran l. Ok monchè, e bon bagay paske m konnen e ton klou ki te nan pòch ou k t ap sone. Ehe. Non monchè, e pa kòb monchè, ou konnen patnè m ye, m oblije, e pa pou mwen kòb la ye tou monchè. Non m konprann, m konnen, m konnen se te pou ou, se te pou ou t ap jere monchè, m konnen, pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. M pa t ap vle w, ou konnen m pa t ap vle w. M konnen sa monchè. M pa t ap vle w monchè, m pa t ap vle w. Gen la mesye. Nou la nou poze. Ni menm. Ah nou la n ap bat ti grenn nou. Ah bat pou l pa anfle nan men nou. Ah ou konnen. Mesye banm fon alèz nan mitan nou an mesye. Sa ri. Mesye gon ledi chak lè l ap pase la menn lè n rele l mesye. Lady a tou ap fè stil sou nou. M pa ba w manti, yon lè l ap pase la, m ap rele l, m ap blaze l kanmenm. N ap blaze l, monchè, n ap blaze l. E m pa ba w manti, m ap ba l santans li alèz, wè menm wout sa l ap tou pa janm fè l ankò tèlman m ap blaze l. N ap blaze l, n ap blaze l. E, pandan n ap pale de fanm nan, menm fanm nan mesye. Aranje nou mesye. Bèl manman. Sa di? Nou pa fè anyen pou vini. Chita la rele. Sa cheri. Jodi a m pa pran pawòl, e tounen m vin touye w. Cheri, m te gentan di w m pa gen kòb. Si m te gen kòb mwen menm, m t ap jere w. Ou pa bezwen fouye m, m pa gen kòb, gade pou wè. M pa gen kòb. Ou pa bezwen fouye m, mwen menm m pa gen kòb mwen menm. M pa gen kòb. Men ou menm menm, ou pa itil anyen nan peyi? E pa sa cheri, ou konnen, nou pa t renmen pou lajan manmi. Nou pa t renmen pou lajan. Mwen menm lè m grangou sa m ap manje, lè m bezwen abiye sa, lè m ap vin kote w e abiman m fè m met sou mwen, ou janm wè m vin kote w kraze? Cheri, ou toujou vin byen bèl. M konn madanm mwen bèl, men cheri, ou konnen sitiyasyon peyi an fè m pa ka travay ba sa, ou konnen m pa travay. Lè m nan lanmou, m byen ke ou gen nesesite, men ou konnen nou pa renmen pou lajan menm. E pa pou lajan nou renmen. Ou pa bezwen bat kò w. E pa jwenn m pa jwenn nèg pale avè m, nèg ap renmen m non. M te jis renmen w, m te oblije ret avè w. Pran pasyans pou mwen manmi. Pran pasyans pou mwen, m ap gentan jere w. Pran pasyans pou mwen nan cheri. M konnen w bèl, ou toujou vin la byen bèl, ou trè nòmal, men ou se yon bèl fanm ke mwen renmen w anpil. M p ap ba w manti, mwen renmen w anpil. Bebe, se pa, e pa fòt mwen, e pa ba w, e pa jere m pa ta jere w. Men depi m gen sa k tonbe nan men m nan, m ap ba w l, m ap jere w kanmenm. Ou tande cheri, pran pasyans pou mwen nan. Gade yon bèl bèl bebe. E sa yo di. Ok cheri, fon ti pran pasyans pou mwen. Wè m sot lakay misye m pa wè l. E gad kote l chita l ap pran plezi avè fanm li. M ap rive sou misye m wè sa l pral di m, si l ap ban m kòb la oubyen ak si l p ap ban m li. Salut mesye dam. Li pa vle fè lòt nèg sou li, li panse e nèg li pa ka fè. Li pa bon pa menm. Yo men, m sot lakay ou kounya men m pa wè w men sa k pase menm, di m sa k pase menm. Monchè, e pa fòt mwen non men. M ta pral rele w. M ta pral rele w. Ou wè sa m di w la? M ta pral rele w men ou konnen. M te rankontre blòdè sa m t ap fè yon ti blag ansanm avè l. Mesye eskize wi men ou konnen se pa abitid m konn pran tan konsa pou m te rele w, ou wè sa m di w la? So, w a eskize m si w wè m te pran tan sa a, monchè. Men kòb, m gen kòb la la, m te mache ansanm avè l, m ta pral rele w men. Ok mesye. E, rankontre la. Ya, ou menm ou ka kontwole. Ok, mesye. Ebyen pa gen pwoblèm men, n ap wè, n ap wè. Ok, se te yon plezi. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap pale. Yon lòt fwa? Ok. E ou menm wi m ap tann. A m di mwen menm m pa bay kòb ou la nan dèyè bay sa ou wè m di w pa gen kòb al fè ou tounen menm. Bon, bon, ou konnen w pa t gen kòb ou te bezwen pran fanm. M pa gen kòb ou la nan kòm nan kòm w ap pede mande m kòb mande m kòb pa gen kòb. M pa gen kòb, m pa renmen sa, m pa gen kòb. Pou la, sa, sa, bon, ou gen kòb, bon, ou gen kòb. Mwen di w tann mwen tèl lè, fò tann mwen tèl lè, lè m gen kòb m ap ba w kòb. M pa gen la pou le moman an, ou pa sipoze ap chofe nan kòm bagay sa yo. Non, m pa renmen l. M pa janm pa renmen l. Fò tann mwen. Fò tann mwen, m pa renmen l menm. E rete w ap rete konsa w ap wè m pran lòt nèg wi ti bout. Yo ki kaka w fè m la menn? Apa m bay misye ki moun kòb mwen, misye pran kòb la l bay li menn. Kisa menn? M pa ba w ki moun kòb ou pran kòb la ou bay yon lòt moun li. Pou kisa menn? Pou kisa menn? Vin pale w papa, vini m pale w papa menn. Vini m pale w. Yo, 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 yo. Yo, demwazèl! Yo, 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 papa. Atansyon, tande papa. Ou konnen m pale mwen te konnen si m te gen kòb. Di m kilè w ap ban m kòb mwen non. Di m kilè w ap ban m kòb mwen. M pa ba w kòb la menm lè m genyen menn, se klou ak kle ki te nan pòch ou menn. M ap ba w li menn. Ah monchè, ou ta di m sa deja, e pa fè m, ou ta di m sa deja. Kèt mesye! Gade kòman manzè ap vini dezole anba mesye. Rasta genlè blo l jan mesye. Rasta blo l menm. Kèt! Pase m ta fouye rasta la menm. Nèg sa pa ka ba nèg Pòtoprens non mesye. Nèg Pòtoprens pa konn bay piyay mesye. E vrè mafya menm. Wi menn. Vrè mafya. Bèl manman. Bèl manman. Kòman w ye cheri? Sa chak fwa w pase la n ap rele w chwazi rele w. Non, lè m pase la n ap rele m nou wè m pa kanpe gade nou an, e yon moun k ap plede fè m nève anba la, kounye a m pa ret sou yo, kounye a la ou wè m fè yon ti pase la. Ban m di w manman, ban m. Non, m pa gen anyen avè l. Sa w gen m bay moun konn fè tou a, m pa gen anyen. M ap di w manman koz, se sa. Se sa bay men nan medam yo, se sa. An palan de sa, ban m fè yon ti chita kote nou non. M trè bouke. Yes. M te genlè voye moun pa m nan mwen vre. Dat manman ap imilye m li fon chita bò kote m, m alèz wi. Epi nou pa di m kiyès nan nou menm ki renmen m la non. Menm nan la. Yes. E nou 3 m renmen sèl nou. Ah. Si. Men m pa konn pou nou mwen m renmen. Se wè men kolòn nou ye. Kolòn nou ye, nou pa ka enke sou la non. E vre. Ya, nou konn bagay nou ye. Men manman, èske ou renmen m tou? Wi. Oh. Èske e kè w k deside? Wi. Kyèt. E bon lanmou biznis? Non. Anben ok manman, pa gen pwoblèm non. Men e sa l ye men. Shit. Renmen manman anpil wi mesye. Waw. Lè m fin pran move kou konsa, lè m fin pran move kou nan men vakabon konsa, nou vin prepare sou ti kokorat. Kyè. Manman m santi m alèz wi men malerezman depi talè w ap plede pase la m prè pou m avè w pou m fè tout sakrifis pou ou men w chwazi imilye m. Men ban m di w manman pou ki rezon e lè rasta a fin bon sou ou li fin fè sa pou l fè avè w e lè sa w chwazi imilye w. Manman m pa ba w manti ou mèt branche yon lòt bò tande. Ou wè lavi sa mesye. Chak jou map pase la, misye gen rezon l vre, mesye yo gen rezon l. Chak jou map pase la, yo rele m m pa janm kanpe. E lè m al twonpe nan simagra, nan salopri a, e lè sa, yo rele m kanpe. Lavi pap janm gou, moun kap fè pou ou pap janm kontan. Chaje. Ou wè lanmou? Mwen pa ba n manti m gen alkòl nan tèt mwen.